Papi, e pati la? Ou tande tout sa m di yo? Chit, se an non 14. 14 fevriye sa a se yon jou espesyal pou tout bèl blondè, gade pull up sou madanm lan, bèl ti sipriz, fè kè madanm yo kontan. Ba yo top la. Sa Cobra ta di menm? Sa gen la E pa gen vin fou. Yo, ou genlè bliye jodi a. L ap pale pou kont li. Ou genlè bliye jodi a ki jou l ye, frè. Ki jodi? Jodi a 14 wi menm. Ak 14 la. 14 fevriye monchè, jou Sen Valanten bro. 14. Gade, jodi a la jou pou tout bèl blòdè, gade, fè madanm yo bèl ti sipriz. Ou konnen w vye selibatè, ou pa gen bagay sa yo menm. Gade, depi, ey, depi bezwen la, frè. Ay tete, mwen pale, ti kòb ou ben mwen m gentan wè sou kado pral kanpe. Ou pa nan achte biberi. M gen kontra pou ou, frè m. Gade. M pral ba madanm mwen bèl ti sipriz la, gade. E ou dwe, m konnen ou t al nan bagay fotograf. Gade, e ou menm ki pral filme mwen zanmi m lè m pral ba madanm mwen bèl ti kado yo. Kòmè, kòmè patnè m wi. Ou sou fè kòb? Kòmè patnè m wi. W ap, ou t ap janm pa peye m? Men ti sa yo, e ou k te moutre m li? M pral fè w fè kòb, ann ale. Bon, ok, papa. Ah cheri, bagay la te bon jodi an wi. Ah, ou konnen depi e pou ou. Toujou prezan men. Jodi a men ou byen pase nèt. Byen pase nèt. Bagay ti mawozo a pa ka fè wi. Ah, se fake li ye men. Oh! Papi, e pa te la? Ou tande tout sa m di yo? Eskize m wi cheri. E pa ou pot kado pou manmi? M ap ba w manti, m ap kontinye sa w t ap di a wi. E pa sa pou di. Tenten. M te di w konsa ti lajan an al achte pen bere avè l. Kounye a di, e wi, m pral fè madanm mwen sipriz. Vini tenten. E pa vini w vini ak yon nèg. M ale bro. Pa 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 pa. E si se te ou menm ki te nan plas la? Pa bliye kòmante pou bay opinyon pa w.